nou ki te santi nou deranje akoz de videyo sa. Espesyalman Uncle Kendji. Uncle. Chèflin retounen ankò. Aprè tout deblozay ki te gen sou rezo a antre Chèflin ak Uncle Kendji koz mank de rekonesans, ebyen Chèflin retounen pou l non sèlman met respè sou non Uncle Kendji e pou l di mèsi ak pèp ayisyen an. An nou tande videyo sa a kote Chèflin li menm li t ap adrese l avèk pèp ayisyen an e l t ap remèsye tout moun ki te ede l pandan pakou konkou sa a. An nou tande videyo sa a ansanm. Entènot, chè tiktokè, chè konpatriyòt, kòman nou ye? Mwen se Chèflin, kòm nou tout konnen m deja. Mwen santi m kontan e rejwi pou mwen fè gran retou sa sou rezo yo aprè yon long moman de silans. Swit avèk yon videyo ke m te poste ki te kreye anpil pèsepsyon negatif de mwen e ki te mete m nan yon sitiyasyon enkonfòtab, mwen te deside fè yon ti retrè. Jodi a, mwen vle fè yon ti pale avèk nou. Mwen vle ekskize m oprè de chak grenn nan nou ki te santi nou deranje akoz de videyo sa. Espesyalman Uncle Kendji. Uncle, se pa t janm nan entansyon menm yon fwa pou mwen te rabese w, fwase w, blese w. Ou konnen respè e afeksyon ke mwen gen pou ou, konvèsasyon an prive nou yo depi avan konkou a, menm nan moman silans mwen ka temwanye sa. Ankò yn fwa, jan mwen te fè l an prive, e mwen te pran san m pou mwen te fè l nan yon nòt de près, e jodi a, mwen vle di w mèsi. Mèsi paske w te louvri bra w pou te akeyi pwojè Chèflin nan. E w te anbake anpil moun kwè nan pwojè sa. Ou te mete tout fòs ou, tout kouraj ou, e tout nanm ou pou nou te ka leve gastronomi ayisyèn pi wo. Mèsi avè w anko. Mèsi avèk chak grenn nan nou ki te pèdi nwit ki tap tapote nan live la. Mèsi avèk chak grenn nan nou ki te fè deplasman avèk kominote ayisyèn ki an Frans lan. Mèsi avè nou. Mèsi avèk chak grenn atis ki te pase nan live la vin kore. Mèsi avèk tout tiktokè, tout enfliyansè, tout medya, tout jounalis ki te prete Chèflin odyans yo pandan 9 jou sa yo. Mèsi avè nou. Mèsi avèk chak grenn asosyasyon ki te kanpe djanm avèk Chèflin. Mèsi avèk chak grenn sponsò ki te kwè e ki te mete men nan pat la. Mèsi avèk chak grenn nan nou ki te ede m nan yon fason ou yon lòt. Mèsi avèk staff mwen ki te gen yon lanmou e yon nivo tolerans ki te toujou ap raple m, Chèflin, nou kwè nan ou e ou kapab. Viktwa sa, li pa t ap posib san nou. Viktwa sa, se viktwa pa w, se viktwa pa m e se viktwa Ayiti. Viv Ayiti, viv la gastronomie haïtienne. Nou te fè l pou Ayiti, ann kontinye fè l pou Ayiti. À bientôt.